bezwen prezante tèt mwen plis, paske nou konnen deja Madam Olivier, se kouzin Carole Olivier Joachim. Mwen, li pa gen okenn rapò absoliman avèk kouzin mwen Carole Joachim. L ap tande entèvyou a tankou nou tout k ap tande l. Ensi ke pitit fi l, Blondedy Ferdinand, yo pa gen okenn rapò avè l. Men sepandan, Madam Shell, mwen oblije, li nesesè pou mwen, pou mwen vin dezapwouve manbo ki rele tèt li, madam ki rele tèt li manbo Similòm nan, mwen menm mwen chwazi a rele l Ti Chin. Oh, ok. Mwen pa konnen, m pa sonje si w te raple w kote madam nan te monte, li te di m li te ban mwen 17 jou. Aprè entèvyou a, sa gen 10 mwa. M pa konn si w bliye, m pa konn si pèp la bliye tou. Li te ban m 17 jou pou m vin dezapwouve tèt mwen la. Pou m vin di ke se mwen k Madam Olivier a. Oh, se vre, li te ba w, li te di li t ap bay 17 jou, l ap fè w vin avili tèt ou la vrèman. Vin monte, vin dezapwouve tèt mwen. Sou 18 jou, m te kapab retounen. Sou 19 jou, m te kapab retounen. Di, m pa t ap fè sa pou Blondedy, men m pa kwè ke l merite sa tou. M ap defann, jan m te di w oparavan nan premye entèvyou an, m ap defann kouzin mwen, repitasyon kouzin mwen. Moun ke mwen konnen ki rele Carole Olivier Joachim, pitit madan Paul la. Mwen dwe l sa. Madanm kanpe. Si gen timoun anba live la, si gen moun k ap tande timoun, kite moun k ap tande live la, m ap eskize nou anpil. Paske m ap repete aprè madanm nan. Li te joure Carole Olivier dèyè santi, bouzen sal. Li te ba l tout kalite vye mo sal ke menm lè, kèlkeswa sikonstans ke ou byen avèk yon moun, moun nan gen pwoblèm ni a manman l ki te pote l 9 mwa nan vant. Pou kanpe pou di moun nan tout betiz sal sa yo. Epi aprè, ou jwenn yon pakèt haters yo ki bat bravo avè w, ki kanpe, ki joure Carole tou, ki te di kouzin mwen yon pakèt betiz a laj li ye a. Jodi a, mwen vin mande haters yo, ki leson moral ke yo tire de sa k ap pase la jodi a? Si yo ta gon ti difikilte, pou yo jwenn repons lan, ban m tou ba yo un peu, yon ti kras nan repons lan. Yo rele sa baton ki bat chyen nwa a, li kapab kale chyen blan an tou. M pran anpil pasyans pou m monte, pou m vin pale un peu avèk haters yo. Pou ki rezon? Paske lè l te di Carole dèyè santi, bouzen, tout vye mo ke li te aprann lekòl yo, paske ou wè se yon moun, se sa sèlman l te aprann. Lè l te di tout betiz sa yo, li pa t konnen yon jou, haters yo pa t konnen yon jou, ke l ta pral kanpe pou l te di haters yo dèyè pa yo santi tou avèk tout Blondedy. Paske si w di haters yo al lave dèyè yo, bann ekip bounda santi, sa vle di ou di bounda Blondedy santi tou. Manman Blondedy ta gen dwa di l dèyè l santi, se sot nan dèyè l, se pitit li li ye. Men ou menm se pa wòl ou, se pa dwa ou. Mwen te di w nan live, tout moun ki te pran responsabilite, ki te joure Carole Olivier Joachim pou Blondedy Ferdinand, m te di yo bat chyen an tann mèt li. Yo ki te di Manmi Carole vòlè kredi kat. Black Cat. Madan Island te bay lajan, bay li vòlè lajan. Jodi a yo joure yo vòlè chèn. Yo joure yo vòlè chèn. Sa e Marisela. Yes. Genyen ladan yo konn al manje bwè kay Carole Olivier. Lè y al kote Blondedy ale yo man bwè, menm moun sa, menm si Blondedy te fè nou kado 200 dola, te fè nou kado 300 dola, depi se te afè manman ak pitit nou pa t gen pou nou antre ladan l. Depi se moun ki te bwè, manje kay Carole, tout ap pran wòkèt. Y ap pran nan wòkèt youn dèyè lòt. Okèt, sa se Love Amix. Ban m di w yon bagay. Madam ki rele Ketia, ki gen shop, li te fè shop avèk Blondedy an. E k ap vann tout krèm pou tout moun kounye an. Madam sa a mwen eskize l, mwen padone l. Paske l te gen ase de kouraj. Sa se Kèkèt. Pou l te monte, pou l te di Blonde, pou l te di Carole Joachim Olivier, mwen eskize m anpil. Se pa mwen ki te vle joure w non, se pitit ou ki te fè m joure w. Madam, mwen retire chapo pou ou. Jan m di nou an, m p ap ak biznis, m te mande nou bay Blondedy avèk manman l yon tan pou yo geri. Paske se de moun ki fini. Se de moun, yo tankou chyen anbilans frape yo, pa gen anyen k ka, pa gen anbilans ki pou ramase yo.